lè moun te renmen w petèt, li wè w t ap pale nan sans enterè l. Epi, gen de dispozisyon, desizyon w pran nan vi w ki fè moun nan pa kwè petèt nan ou, li panse ke ou trayi l. Men se yon bagay ki ekstrèmman grav. Fò n al nan dosye Sogener la, pou nou konnen kijan sa ye. Wi, non, e pou m di w, pou n pa pale de dosye Sogener la. Pou sa nèg yo ta pral fè popilasyon an la, e yo gen nan plan yo pou yo fè popilasyon an la, m te gen dwa di al boule. Gentan fè rapèl nan pou nou. 1, 2, 3. Kisa nèg yo te prepare pou yo fè popilasyon an e yo pa rive fè? 1, 2, 3. Dabò, lè n ap pale de Sogener, fò nou di ke se yon bagay ki kòmanse depi an 2013. Li enpòtan pou nou di sa. Dezyèm bagay, e se pa sèlman Sogener ki te gen pwoblèm ak Leta ayisyen, te gen E-Power, genyen iTrack. Donk pou moun pa panse mete fokis la sou Sogener, paske m pa konn kisa Leta ayisyen ap fè avèk Men lòt 2 moun yo te pi pwòch, pli pwòch nèg ki t ap dirije yo nan moman. Yo fè yon bagay pou yo, yo fè yon men leve? Non, alò, te gen sitiyasyon pa t menm, paske te gen yon rapò ki di ke Sogener sifaktire Leta plis ke 123 milyon dola. Men lòt yo tou pa t fidèl, lòt yo tou pa t. Non, men koute, sa ki enpòtan, men sa ki pi enpòtan. Il a fallu ke se kominote entènasyonal la ki te di ke kontra sa pa nan enterè peyi a. E pou ke depi an 2013 gen de negosyasyon, paske Leta pa t ka kenbe ankò, se nou pa gen senti, lajan Petro Caribe fin manje, epi 12 milyon dola ameriken ap sot nan kès Leta chak mwa. E, konprann, 12 milyon dola sa, ke nèg yo, ke gen lajan pou peye pwofesè, ke pa gen lajan pou peye pwofesè, ke gen lajan pou peye polisye, ke pa gen lajan pou peye polisye, lajan sa soti nan kès Leta avan. Donk peyi a pa kapab. Mentnan, aprè lanmò Jovenel Moïse, nou wè yon operasyon ki kòmanse depi an novanm, nèg yo met jij pa yo pou kòmanse bay Sogener kay ke l genyen. N ap swiv, men w ap remake ke nèg yo chwazi yon moman nan fen ane kote yo panse ke moun p ap swiv. Epi yo rekòmanse ankò nan mwad me avèk direktè DGI a ki ekri sipèryè yerachik li, di ke mèt Newton St Juste, mèt Osner Févry, Joassin Févisien epi mèt Fritzo Canton pa genyen okenn manda pou te aji nan non Leta. E kiyès moun ki jwenn lèt sa avan? On bagay yo ekri sou nou, nou ki ta dwe jwenn li avan? Paske menm direktè DGI sa konn siyen papye avè nou lè Jovenel te la pou le kont de Leta nan tribinal. Kòmsi misye ekri l di sekirite nou wè k anndan la pa gen zam nan men yo, nou mèt anvayi? Donk, non, fò m konprann. Fò m eseye konprann. Sa w di a gen anpil sans. E nan sans sa, nèg yo antame yon aksyon pou yo jwenn jij pou ba yo tout sa ki, tout sa yo gen, tout sa yo pa gen. M ap eksplike m pi devan. Mentnan, fò nou di ke premyè tantativ la te abòde le 25 me, epi lè nou wè sa, le 2 jen, nou ekri dwayen an, nou mande pou li konstate ke nou gen yon pwokirasyon espesyal nan men nou ki liye nou avèk Leta. Efektivman, yo chwazi jij Petit Papa, Osner Petit Papa, ki li menm fin konstate e li ban nou ak de sa, ke l wè efektivman nou gen yon bagay ki rele pwokirasyon espesyal nan men nou, ki liye nou avèk Leta. Ebyen, li òdone le dépôt des pièces pou l kapab rann desizyon l dans le délai de la loi. Imedyatman aprè, minis jistis la Bertho Dorcé, ansyen batonye Stanley Gaston fè presyon sou misye, fè l mawon. Epi aprè sa, nèg yo vini avèk yon ajanten ki rele Brédy Fabien, ki vini avèk 2 pik nan men l. Lè nou aprann ke se Brédy Fabien, pou menm dosye a, wi, ke dwayen an chwazi, nou ale n fè ce que la loi di nou pou n fè, nou rekize Brédy Fabien. Brédy Fabien kanpe, li met tòj li sou li kòm avoka, l plede avè nou. Li di li menm bagay sa li pa konnen l, epi li fonse, li rann yon òdonans inik, li mande pou bay Sa w ap di a pa grav la, ou di l plede avè nou. Mwen plede, m konn wè jij. Dayè lè yon jij, yon pati di w ke li pa konfòtab avè w, fò w ta depòte w. Fò w depòte w, vwa l ta rekize w. Paske yon jij repite yon moun ki p ap defann enterè pa l, ki etranje o dosye. Mentnan, le 21 jiyè, Brédy Fabien rann yon òdonans an favè Sogener. Mentnan, m te di yon bagay. Malgre ke antretan, fò m di w, Kanpàn, pou dispozisyon gen ta pran nan Leta pou peye nèg yo lajan san ke yo poko mande non. Se di se yon konplo o pli wo nivo de Leta. Di donk. Anviwon 54 milyon dola yo pral lonje bay Sogener ki pa fè anyen pandan 3 zan. Paske pa bliye ke nan kontra Sogener genyen avèk Leta, li te gen 1,5 milyon dola yo t ap ba li chak mwa, ke l bay kouran, ke l pa bay kouran. Donk, depi an septanm, dizon oktòb. 19, Sogener pa gen kontra. Dezyèmman, menm lè l ta gen kontra toujou, Leta pa ta gen pou l ba l tout kòb sa, paske depi 2021, kontra l fini avèk Leta. Kontra ke Leta te wonp lan, li t ap fini kanmenm an 2021. E twazyèmman, Leta ayisyen, depi an 2016, li pran dispozisyon atravè yon dekrè, li di yo p ap achte kouran nan men moun ankò. Ni Power, ni iTrack, ni Sogener pa gen pou vann Leta kouran ankò. Leta di l pa nan bagay konsa ankò. Mentnan, nou remake ke minis travo piblik la, li fè yon deklarasyon lotrejou, li di efektivman, Sogener mande yo plis ke 50 milyon dola dedomajman, e sa, nou rejte sa, paske Sogener pa kapab mande lajan pou dedomajman. Sèl jan pou Sogener ta mande plis ke 50 milyon dola sou baz kontra ke l te genyen, ke Leta ayisyen te wonp lan, fòk gon aksyon ki pandan pa devan Lakou dè kont, fò Lakou dè kont ta deside pou l ta di Leta ayisyen pa t byen anile kontra nèg yo. Fòk, e la ankò, la ankò, Leta ayisyen pa t ap genyen pou l peye, p ap gen pou l peye Sogener lajan sa a, paske genyen dè aksyon penal ki pandan kont la Sogener e dè dirijan de la Sogener pou 123 milyon dola ameriken yo ta sifaktire Leta, e lòt lajan ankò, pa egzanp, anviwon 20 milyon dola ke yo te pran nan BNC avèk materyèl Leta ankò, santral Varreux al plane pou y al pran lajan pou regle afè pa yo. Donk, menm lè Kou dè kont ta estime ke Leta ayisyen pa t byen wonp kontra a, yo pa kapab lonje lajan bay Sogener konsa san ke yo pa tann ke aksyon penal ki pandan kont Sogener yo, yo likide yo. Dotan pli ke yon òdonans, yon bagay ki grav wi, bon sa vin fè m sispèk, paske il y a le principe de la présomption d'innocence. Lè m wè nèg yo ap kouri avèk yon òdonans yon jij refere pou yo panse yo kapab fèmen tout sa k te fèt deja kòm pwosedi, sa vle di ke nèg yo gon bagay pou yo kache? Paske òdonans refere a pa gen pou rapò pou l wè avèk kesyon sifaktirasyon Sogener te fè. Epi, se menm sou nilite ou aksyon ki poze yo, se pa le juge des référés ki pou gen pou deklare aksyon yo nil, c'est le juge du principal. Bon, nèg yo jwenn, jan m di w la, e gouvènman an te di yo fò yo jwenn yon bout papye ba li pou lonje lajan ba yo, men devenn pou yo nan moman sa, popilasyon wè dabò nou p ap bay manti. Ou wè minis Rosemond Pradel rekonèt efektivman ke nèg yo mande lajan an e ke yo mande pou yo reprann santral Varreux ke manman ak papa yo genlè te fè pou yo. Paske santral la e pou Leta ayisyen li ye, donk e santral nou. E menm tande minis Rosemond Pradel di ke Leta ayisyen fè apèl. Ou sonje an mwa de me Leta ayisyen pa t rekonèt nou. Men apèl la e nou k fè l wi. Non men èske, non sa ka rive gen yon lòt apèl. Non. E nou k fè Paske direktè DGI an pa rekonèt nou. Tande. E nou k fè apèl, nou pran desizyon. Dayè, nèg yo, se yon desizyon ke nèg yo te ekri bay Rudy Fabien. Pa bagay pou te menm n ap di, menm n ap chèche desizyon nou poko menm jwenn li, paske fò yo ta al retranskri l nan kaye. Se yon desizyon ke Sogener e ses avocats ekri pou bay Rudy Fabien. Mentnan, lè nou denonse ke yon desizyon pa ka rann e nou pati nan yon pwosè pou nou pa jwenn li, yo ban nou, lè nou fè apèl. Mentnan, nèg yo, sou baz desizyon sa a, gen moun k ap rele m, di, a, mèt la, nou pèdi batay, moun ki nan dans les ministères et autres, yo di ke, men tout dispozisyon pran pou y al peye nèg yo, donk fèt gentan ap fèt, paske plan an fin pase. Kòb la pral bay. Sa fè l kanpe kounye a. Popilasyon konnen peyi a nan sitiyasyon pa pè, nèg yo wè peyi a ka eksploze nèt nan men yo, epi yo wè ke nou menm n ap swiv yo. Pa gon lòt fòmil yo ka itilize yo bay kòb la, san moun pa okouran? Sèl sa m ka di, sèl sa m ka di. Pèmèt mwen felisite e remèsye yon pakèt konpatriyòt la k rele nou, k ap fè solidarite avèk nou, ni nan dyaspora, ni isit, e ki prè pou y al pote yo pati sivil nan dosye sa. Sa vle di ke, si Ariel Henry, ansanm avèk minis finans, yo vle bay Sogener lajan, pa gen pwoblèm. Mwen menm dayè, tit avoka leta sa l deranje m, m ap pi alèz si m kòm sitwayen, n ap mennen dè plent, dè dosye kont Ariel Henry, kont minis finans lan, kont direktè EDH la, kont minis travo piblik la. Donk, au moment où nous parlons, se rasanble n ap rasanble e dè òganizasyon ki antre an kontak avèk nou, e se la pou wè kesyon matirite n ap pale a, e kanpàn. Ou wè e tout dega Sogener e yon ansanm de moun nan Leta a te deside pou yo fè sou peyi a, men nou pa voye al fè vyolans pou sa. E sa k fè nou felisite tout Ayisyen, dè jèn ki di mèt la, nou vle kisa pou nou fè pou n al pote plent kont moun sa yo, pou n konstitye nou pati sivil, paske dosye sa a, li pa yon kesyon de Sogener avèk moun k ap dirije yo, se yon dosye ki konsène peyi a. Donk, ou di m kisa pou fè pou sa pa fèt, fò nou rete vijilan paske mwen si ke nèg yo se koup di mond la y ap tann, Lè tout moun pèdi nan Ajantin, Brezil, nou pral nan novanm, nou pral nan fen ane, pandan n ap gade Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo, epi mesye ap pase sou nou a 4 ba. Men fò nou rete vijilan. E an atandan, mwen tou di avèk moun ki dispoze, ki deja gen kòb yo, ke yo pwomèt yo, paske sa pou w konprann, Kanpàn, anviwon 54 milyon dola ap pale an Ayiti. Nèg yo gen moun k ap fè lòbi pou yo lòt bò, ki gen nan kòb la, wi. Gen des lobbies, ah, c'est une conspiration nationale internationale. Donk, si Ariel Henry et consorts yo vle lonje bay lajan bay Sogener, yo mèt ba li demen maten menm. Men se sa n ap di yo, Leta ayisyen pa dwe moun Sogener yon goud nan moman n ap pale la. E gen yon ansanm de dosye ki dwe vide, swa pa devan Lakou dè kont, swa o nivo penal, avan y al anvizaje bagay sa, bagay k ap pran yon dizèn dane. Si gen erè, m pa konnen si m twonpe m de sa m ta pran nan dwa. Si gen erè nan pwosedi yo, a kiyès li pwofitab? Erè? Erè nan ki pwosedi yo? Ba, si pa egzanp, desizyon jij Brédy Fabien pran an, gen de erè pwosediral. Desizyon ke direktè DGI pran, gen des erreurs. A kiyès sa pwofitab? A pèp ayisyen an ou a lakize? Akize an se Sogener. Non, bon, regardez, tout est fait, tout est fait. Donk, yo ka bloke l pou lenstan, men kòb la bay pi devan. Paske, ann ta di, sur le plan du droit, si desizyon gentan pran deja, yo di ba yo l, otorizasyon bay. Non, pa gen okenn desizyon, non, m vle sa klè. Pa gen okenn jij ki kapab pran desizyon sa. Nèg yo fè yon asimilasyon. Jij la sèlman di ke tout desizyon ki te pran kont Sogener yo, yo nil. Paske moun ki te avoka yo pa t gen, pa egzanp, kalite. Men, c'est une aberration. Lè n ap fè plent, pa egzanp, kont Sogener et ses dirigeants, minis finans siyen, direktè DGI siyen, minis travo piblik siyen, direktè DH siyen. Ansyen direktè DGI? Wi, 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 se moun sa yo gen kalite. E se yo ki te siyen tou nan kontra ke Leta ayisyen gen ak Sogener. E nouvo direktè a la, se li menm li pa t okouran? Li pa t, non, men nan te gen lòt aksyon n fè, li te siyen ladan yo tou, nouvo direktè a. Non, e pou montre w, pa kite moun pran nou pou egare. Nèg yo fè yon asimilasyon. Donk, sou baz desizyon sa a, yo tou di ke Leta ba yo tout afè. Pa gen yon jij ki kapab pran dispozisyon sa a. Trè byen. An refere. Bon, antouka, mèsi anpil, paske depi se dosye kouran, Sogener, etsetera, Jovenel Moïse, bagay sa pa janm fini. Mèsi anpil, Maître Newton Saint-Juste. Mwen bezwen pran yon ti brek, donk m bezwen ke ou pran responsabilite w, paske dosye a konsène tout moun, ke sitwayen yo pran responsabilite yo, m wè kòman sa ap fè sa, pou n al depoze plent an bòn e di fòm kont moun k ap dirije yo, kòm mizangad nan kad dosye sa, m ta renmen 50 milyon, 51 milyon dola ak 54 milyon dola, eskize m, e pandan ke polisye pa ka touche, pwofesè pa ka touche. Bon, menm lè Leta ayisyen ta gen legalman pou l bay yon moun 54 milyon dola ameriken, li t ap siyen yon rekonesans de dèt sou 10 an, l ap peye l. Nan eta peyi sa ye la, e fatra, n ap di, e tout Men dèt lan se pou, èske se pou sèvis yo te vann oubyen pou abi yo te fè yo? Non, pou sèvis ke yo te, paske mwen di w nan kontra. Te sipoze vann, paske nan moman men sa poko anyen non. Sa te kanpe. Se di, se ke yo gen 1.5 milyon dola ameriken yo te konn ba yo chak mwa ke yo bay kouran, ke yo pa bay kouran, lè sa yo te gen kontra. Donk yo mande, l ap totalize an oktòb la 54 milyon.